Poukisa pou m ba w telefòn nan? Pran li. Sa w pral fè avè l? Frapè m. E yo fè mòch. Jodi a la pa gen jwèt la menm. Kalix poukisa ou gaye tout bagay sa yo atè gade men voye tout jwèt yo anba kabann nan wi. E pa ri w ap ri. Talè w pral antre anba kabann nan pou al pran yo kòm anba kabann nan pwòp tou. Meni wi meni meni. Tchik. Dezòd. Li vire. Wè men l ap pouse ankò wi. Kounye a la m pa gen le chwa non se retounen lakay mwen. Bonsoir. Bonsoir. Onè! Onè! Pa gen moun la? Oh! Ka ede w? Men soti pou m al avè l madam. Oh! Oh, sa w fè lakay mwen la? Sa e madanm Manno e sa w madanm Maxon? Kisa? M pa konprann sa w ap di a, madam. Kòman w pa konprann sa m ap di a? Sa se kay pa m li ye. M vini m mande w pou Maxon oswa Manno. Ou di m pa konn sa m ap di a. Kòman m pa konn sa m ap di a? Ah bon? Siman ou se manman Manno? Wi, se manman Manno m ye menm. Se lakay mwen m ye la. Oh. Ah, gen ti pwoblèm la wi madam. Madam kite sa, kot Manno? Madam, m pa kwè Manno ap viv ankò non. Ki radòt sa w ban m la? Se pou Manno m mande w wi. Ebyen tou, kisa w fè lakay mwen la? Madam, kay sa se kay mari m achte nan men Manno. Kisa? Mari w achte kay nan men Manno? Haa! Manno sa depi l te piti m te gentan konnen Manno sa pa t moun egal. Kalou, ou pap jwe game tou? Jodi a m pa gen jwèt. Hein? Viens, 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 papa. Hein, papa? C'est moi. Allez, viens, viens, Kalens, viens. Comment tu vas, mon grand? Ça va? M kontan, m kontan, m kontan. Et toi, ma femme? M panse m pat la wi. Comment tu vas? M panse m pat ladan. Comment tu vas? Je sais pas comment tu vas. Ou ap bouke pike m. Wè, wè, jodi an la, m rete la nan travay la, m ap panse avèk nou san sès. M di kilè pou m vini, epi m ap parèt epi pou m di konsa, m pral manje bouch li, gade nan zen. Et ma douce merveilleuse Bouch, mwen pike, mwen pike. Ay, wè, mwen kontan wè w, mwen kontan wè w, baby. Chérie, e pa fòt mwen, tout sa m fè, men m pa vle rete nou wè. Regarde, non. Kenbe m ap kenbe yo. M ap kenbe yo. Non, wè, sa m fè pa sa rete. Aide-moi, aide-moi, aide-moi. Kenbe pou mwen, kenbe pou mwen, kenbe pou mwen, mwen. Kenbe. Wi, wi. Sa m fè pa kenbe. D'amour. Wi, Bondye, Bondye, Bondye. Wi. M pa kenbe non, m pa kenbe non. Allez, ma chérie. Je t'aime tellement. Je t'aime aussi, ou te manke nou. M konn sa trè byen. Ale, Mochni, kòman lekòl la ye, bebe? Lekòl la byen. Byen? Byen? Yo aprann nou, yo aprann nou e gon bèl ti chante yo konn aprann mwen lekòl. Lè m te piti, m swete ke yo aprann nou. Li di, pou l vole, Kana vole! Ou yo aprann nou l? Hein, hein, Carens? Yo pa aprann nou? Ale, ale, vyen cheri, vyen isi. Paske ou menm ou te gen dwa pa ka konn jwèt sa. Ou konprann, fòk ou konnen. Ale, mete l an pozisyon. Ale, vyen isi, vyen isi, Carens. Vyen isi. Cheri, vyen, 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 vyen isi. Ebyen m pa konn non. N ale. Wè, pran san nou byen pou nou tande. Dakò? Lè yo di poul vole, sa vle di nou se poul, tout moun tounen poul. Nou vole. Prale, poul vole! Oh, ou pa vole non, fòk ou vole, fòk ou vole bebe. Ann ale. Poul vole! Kana vole! Kabrit vole! Oh, nou pati! An, pou Manno gen malè pou l pran kay mwen an la pou l vann li. Epi kot, kot, kote Manno ou pa pran nouvèl li, ou pa konn kote l ye? Epi tou madam, yo esplike m istwa w la tou. Ou pati kite timoun yo tou piti nan men l, ou pati ou pa janm vini, se nòmal, se ou menm ki fè l fè sa. Non kisa pa regade w fre dyòl ou la madanm. Epi tou ou pa konn kote w ye m pa vin fè tout pale anpil paske m vin jwenn ou lakay mwen, m ap mande w w ap di m te pati kite w tou piti sa pa regade w. Ou pa konn ki kote yo ye m kote m ka jwenn yo? Depi l te tou piti, li degaje l, l al lekòl, lè l fin lekòl, li vann kay la pou l te ka peye inivèsite. Ou tande sa m di w la byen? Lè l fin nan inivèsite, Kounye a l ap travay, li pran yon dam, li marye ansanm avè l, li fè yon pitit fi ansanm avè l. Tèlman l ap fè dam nan pase mizè, dam nan kite l. Lè l wè, lè l wè dam nan pran yon lòt nèg, kounye a li vin ap fè tenten nan pye dam nan, dam nan pa okipe l, li vin ap fè chen nan pye dam nan, dam nan pa okipe l. Kounye a li vin pran kanntè, li antre Ozetazini. Lè l rive Ozetazini, li pran yon lòt dam. Li marye ansanm avè l, li bezwen fè l menm jan l te fè lòt fi a. Kounye a la fi a santi l pa kapab avè l, li fè arete l, li mete l nan prizon. Kounye a renmen w pran l, li mouri nan prizon. Kisa? O Bondye, o Bondye, wouch Bondye, Wouyy men si dwèt la e pou e pam li ye mezanmi m pa tap janm vle premye pitit mwen mouri wouch Bondye men souf wap koupe wouch wouch wouyy dòt lòt danm dam li te marye avèw ou pa konn ki kotel rete. Aah Carlens fè di Ou konnen lè yo di kabrit kabrit pa janm vole Ou konprann sa m di w la kabrit gon lè l wè ti fèy yo epi l kòmanse ti fèy konsa. Ale M ta jwe avèk Carlens deyò dakò. Je dois parler avec maman. Ok? Wi. M pral di w konsa ke ou te wè kote solèy la leve maten an? Ou konnen m pa t leve bonè. Oh, epi poutan mwen lè m leve a, mwen annik fè yon ti kale zo epi m wè solèy la ap briye nan zye m. Ou tande? Wè cheri. Ou se toujou solèy mwen, kè m, tout mwen menm. M ap boule w. Ou boule m? Ou si de sa? Ti mesye, ke tu Wè, kenbe m, wè l pique m. Ale, ou konnen trè byen ke nou se fanmi, nou se tout distraksyon, tout mwen menm. Wi, men gon lè fò pa pike m tou. Dakò. M pa pike w. Men e si mwen menm, la konsa, e si m. Men bebe, se pa pike m pike w la mon ange, non? Men cheri, m pa pike w la, se pa vre? Je t'aime tellement. Ah, dam nan chanje kay plizyè fwa wi. M pa konn ki kote l rete non. E Maxon ou pa konn kote l ye tou? M pa konn ki kote l ye. Swa m te tande yon moun di konsa, li genlè al Sendomeng. M pa konnen. Wouch! Wouch! Konsa pou lavi pitit mwen yo pase? Konsa pou lavi yo pase? Wouch! M prèske pa ka kanpe. Fi l te marye Ayiti a, ou konnen l byen? M t al nan maryaj la wi, m te fè foto yo, m pral pran telefòn nan pou m ka montre w. Mwen Fabiola Ouch pèdi pitit mwen kondisyon sa se fanm nan ka koz m pèdi pitit mwen an si fanm nan pat kitel li pa tap ka pèdi lavil konsa jou sa rive pou lal pran kanntè pou lal lòt bò pou lal mouri fanm nan kitel la. M toujou ap poze mwen kesyon, èske vi a ap chanje yon jou? Si yon jou ke lanmou sa ta pèdi, m pa konn m ap tou pèdi tou. Mwen menm tou. M ap anfouye nan yon vid. M pa konn m ap gen kè pou m viv. Se kounye a m vin wè gen moun ki konn mouri pa lanmou, m vin wè ke yo gen rezon yo. Se gen lanmou si w pèdi. Menm jan avèk Benka ki te fou pa amou an. Wè, se vre. Kounye a, gade jounen jodi a pou Benka pral marye, oh mon Dieu. Oh cheri, m tèlman kontan, m kontan, m kontan twòp. De tout fason, sa fè ke wè m antre travay la bonè, se paske fòk nou prepare nou pou n al nan maryaj la la. Dakò mesye sa kè kontan mesye m al gade Benka avèk Madoche kap marye. Oh mon amour. Sa son bèl istwa. Men cheri, ou kwè Benka ap chanje vre? Chanje Benka? Non, Benka petèt ka chanje nan stil ke li pap wè de moun ki gen kòb. Men Benka pap janm kite fòl non cheri. Aah wouch mesye gade jan m pèdi pitit mwen an bouzen wouj sa se li k koz pitit mwen an mouri a se li k manje pitit mwen an ok m wè manzè byen aah si l pat kite pitit mwen pitit mwen pa tap janm pran kanntè pou l al mouri nan peyi etranje. Madam, sa w ap di konsa? Bon se pitit ou a ki te konn ap ou te konn ap bat li, kounye a w ap vin konsa ou wè foto l. M pa bezwen konn sa w ap di m nan madam, a pitit mwen te konn ap bat la, si l pat kite pitit mwen an, pitit mwen pa tap janm al jwe tèt li konsa. Madanm nan telefòn ou an, l ap peye m sa. An bouzen bon lè tou m gentan wè figi l byen, m pral kwaze avè l. Talè manman m ap ba w manje w pa montre. Kote w pral la? Kote m pral la? Fout mouda w la pou mwen. M pa kapab ankò, m bouke. Degaje nou viv. Paske m met kò m deyò. Paske m pa ka fè anyen pou nou ankò. Nou tande? Degaje nou viv. Se lavi. Bon men cheri se te menm ka lè w pa kwè l ap gaye. L ap gaye lè w pa kwè. Cheri, ou mèt fè m konfyans mon amour. Dakò mon amour? Dakò. De tout fason, m pral manje. Aprè sa pou n ka prepare nou pou n al nan maryaj la. Ebyen ok, m pral prepare rad yo. Dakò cheri. E s'il le faut tou nou ka tou mande pou yo tou marye nou ankò. Oh, ankò cheri. Wi, kanmenm ti konsa ou. Je t'aime chérie. Je t'aime aussi. Nou te renmen cheri, pou nou te viv ansanm. Nou te renmen, pa jodi pou demen. Nou di manman n adye, nou di papa n adye, nou fè yon sèl pou nou viv ansanm. Oh, mwen kontan pou m ba w tou kè m, mwen kontan pou m ba w lanmou, mwen kontan cheri pou mwen karese w. Franchman, m ka di ke. Sa gen kontan konsa. Oh, men non, jodi a se yon gran jou, m kontan. Jou pa m nan e konsa m pran jou. Vwala, ebyen poukisa w oblije kont mwen? Men m kontan ti bag la paske ou te di w pa renmen lòt koulè, se sa. Se sa. E premye jou, lè jou ke m fin marye a, m di m antre. Sa gen men non. Nan otèl sa brother. Monchè, madanm mwen tèlman fè m pase mizè man. Se ke m ta espere kounye a mwen m santi ke ou pa jwenn yon bagay ki pi grav toujou. Paske donk ka tèlman te gen pwoblèm, e jounen jodi an la. Ou menm, ou t al nan otèl se paske Pa enkyete cheri, tout bagay prale. Kounye a la, ki bò nou pral fè lin de myèl la? M te gentan alèz a madanm mwen di tout bagay, m te ka fè sa m vle, m te ka ret lakay mwen. Sof ke fi yo toujou bezwen yon bagay de nouvo. Bezwen yon kabann de nouvo. Konbyen jou ap fè? Konsa wi men, se fi konsa. M konprann, m konprann sa, yo bezwen yon bagay de nouvo. Men, èske se sa ki nesesè? Cho pou m t al lakay mwen pou m te wè timoun mwen yo. Non, se pa vrèman enpòtan non. Men, se yon maryaj kanmenm. Sa vle di se yon bagay ki pote yon sòt de, kapab di yon glwa, yon, se kòmsi se te yon konba, yon viktwa. Ou konprann jan m di w la? Ou te nan konba, ou pote yon viktwa. Ou konprann jan m di w la? Men, m ap eseye mwen. Li konn vin wè menm jan ankò. Non, pa fè sa. Ap eseye mwen. Pa fè sa, Milo. Si w fè sa, Se pa enpòtan. Sa ki enpòtan la, se deja fe. Ou konprann jan m di w la? La, se mete bal la nan kan an. Ou konprann jan m di w la? Mwen, si m di w m pa kontan, si m di w m pa kontan. Benka, eskize, pa pran tan, pa pran tan. Poukisa? Oh non, non, peyi a di, nou poko pran pou sa kan. Non, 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 pa gen bagay sa. Pa gen bagay sa. Atis mwen, mete w, mete w, wè, w ap tounen 2 jwè. Tanpri w ta fè erè pito tounen 2 jwè. Fò ni Messi, ni Cristiano Ronaldo. Ou kwè nou konnen ke l ap pran gòl la jan l vle a. Jan l vle a tèt, a pye. Ok, Benga, n ap, nou sipoze fè yon ti bebe kanmenm. Men cheri, nou poko prè pou sa. Ah, men. Sa w di sa? Al, pa bliye ke Madoche p ap travay, Madoche poko gen mwayen. Non. Se pa mwayen ki konte, cheri. Dakò? Bagay yo ap chanje. Ok, Bondye konn tout bagay. Bondye konn tout bagay. Kounya, kounya ou panse. Oh my God. M ap marye avè w san m pa tcheke bagay pou ou. Ah bon? Ou panse sa? M te gentan tcheke sa avan m marye. Men cheri, se pa ti rèv non bebe. Se pa ti rèv non. Trè bèl baby. Merci. Oh my God. Menm legliz la wi, moun yo rete mezanmi, mezanmi bagay sa cho. Men maryaj, maryaj se bèl bagay nèt wi maryaj. Mezanmi, Sak marye a? Tèt chaje wi. Sak te ka di sa pitit? Kòman sak te ka di sa? Jounen jodi. M pa konprann kòman sak te ka di sa? Sa gen la. Gade kite m koze la pandan ayisyen fèt, ayisyen te vin fè nan maryaj moun la. Kòman sak te ka di sa? Kite m pale avèl. M konn ki moun ou ye wi. Fèzè degoule fèzè te vin fè bò isi a la. Beka, Beka kalme w pou se. Non, demwazèl e. Ebyen kòman m di oh sa sak ta di sa kòman m pa m pa espere a marye. Espesyal li ye pou ou menm ou menm. ki pa t espere a marye, w ap vin pran pòz lakay ou. Kite m pale avè l non, m fèzè, m konn ou wi. M konn kiyès yo rele w wi. Jere madam nan, m ap jere. M konn kiyès yo rele w wi, fèzè de kou. Pale cheri. Pa bay jèn vini an wi. Ou konn vin nan yon maryaj. M pa konn kisa k genyen men pou m mal fè a pa Kisa m di? Ou m vin salye li pa gen moun kanpe la. Èske pa kòmsi, kòmsi, li nou eseye konprann. Kòmsi jan l parèt, jan l parèt, li di m konsa, oh, sa k ta di sa. L ap vin pran pòz, li panse se yon afè li ye. Paske mwen wè atis legliz la, moun yo ap di sa, men m pa etone pou sa tou non. Ou mèt al jwenn moun yo devan, al jwenn moun yo. Li fè m nève wi, yon jou ki si bèl pou mwen konsa l vin gate. Oh, oh. Ok, pòte w byen, pòte w byen, madam. Mezanmi. Li fè m fache wi. Sezi tou. On dirait que. Ou pran mak mwen w ap chanje, ou genlè p ap chanje. E pa kesyon, e pa kesyon, eskize m, e pa fòt mwen, e jan l parèt la wi. Ou pwomèt mwen, m pa kwè w ap gen pyès chanjman. Kòman ou ka eseye pran, men si se te ou menm yon moun te parèt nan jou sa l te fè w sa, kòman w t ap santi w? M pa t ap reyaji mal, m t ap tann lè m fini aprè tout bagay fini, m pa ladan l. M pa ladan l. Men bon. Eseye kalme w, desann tansyon, desann tansyon. Non, m kalme m wi, m bon wi. Wi, m bon. Wi, cheri, cheri. Pa gen pwoblèm. Sa va? Wi, sa va. Wi. Désolé. Sa bèl, sa bèl. Men de tout fason, fòk ou kalme w, dakò? Fòk ou kalme w. Ou k envite l? Men non. Non. W ap vin pran pòz mwen menm ki envite l? Wi. Avè m t ap pale, avè m pale ou pa konnen l? E pa ou ki envite l? Gen yon pwoblèm pou sa madam? Wi, m wè sa wi. Bon, demwazèl, ban m di w byen. Moun yo gentan fin manje, yo fin bwè anba. Pa gen pwoblèm, ou mèt ale. Eskize m, èske gen yon pwoblèm? Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Ou ka ale kounye a. Ou mèt ale. Konsa? Kòkòt ou mèt ale, pa gen pwoblèm. Ou di w pa e pa ou ki envite l. Men ou rekonèt demwazèl la? Li konnen, li te wè l t ap koze avè l nan lari an. An, kounye a w konprann. Se yon demwazèl. Pandan m te sou wout mwen, m kwaze avè l, l ap mande m pou yon moun senp wi. Sa k envite l nan maryaj la? Fè konnen. Ou pa konnen Madoche? Men franchman, demwazèl la gade mwen avèk madanm mwen kòmsi ke nou gon pwoblèm ansanm avèk li. Li twaze nou tou kareman. Petèt li gen dwa te rekonèt nou. M pa rekonèt demwazèl la. Men kounye a men madanm mwen di se mwen menm ki. Ou menm ki envite l cheri. Ou ki envite l. Benka silvouplè. Bebe. E ou menm sèl moun konn bò isi a la wi. Pou yn fwa, èske ou ka kwè nan mwen? M pa konprann, m pa Se pa enpòtan cheri, sa ki enpòtan an, menm si ou wè ke se pa nou ki marye a, se yo menm ki marye a. Madoche pa Wi, men m konprann, men se jès la m pa konprann. Baby. Ou bezwen fè m bliye. Non cheri, bagay la la. Sa vle di se konsa nou ye. Ah! Oh my God! Wouch! Wouch, m kontan, m kontan pou ou. Wow! Franchman, apèn antre la wi. Vrèman? Apèn parèt epi yo di m sa, m di fò m kouri vin gade. Oh my God, m kontan sa, m renmen sa, mèsi anpil. Tèlman gen tan m ap marye, felisitasyon monchè. Franchman, wow, sa fè m plezi. Mezanmi, m kontan anpil wi, kòman sa ye? Tout madanm, madanm pitit ou gen? Sa w fè toujou? Ou konnen, n ap tann. Mezanmi, kite m pran devan w. Merci beaucoup. Mezanmi, m kontan anpil vrèman. Nan anfans depi piti kòmsi m te rekonèt li. M kontan pati epi m pa janm gen kontwòl li cheri. Jou sa mwen twouve w la. Kontan sa. M pi kontan pase w. M tèlman kontan, waw, kòman vin la m tou kouri vin kote w. Monchè pa vre. Ban m prezante w zanmi m. Milou, Kal, vini fè konesans avèk yon zanmi m pa wè lontan. Wi, lè nou gran n a marye, epi n ap fè de timoun, epi n ap achte yon bèl kay. Enben Milou, lè w gran, lè w gran, ou timoun toujou. Milou, enben, papa m di l ap pati avè mwen pou mwen ale. Lè m vin Ayiti, paske lè m al lòtbò a papa m, m ap gran pou nou ka marye ansanm. O, di w ap pati kite m pou kont mwen? M ap vin ankò. Ou pa bezwen pè, m ap vin ankò. Paske lè m al lòtbò a, m ap gran, moun nan w ap gran tou, m ap toujou ka pale nan telefòn, m ap toujou pale. M ap vin ankò, tande, baz, ou pa bezwen pè. M ap vin ankò. Pa kriye, baz, pa kriye. M ap vin ankò. Ann ale tande, ann ale tande, pa kriye. Gade wè, ann fè ti jwèt la pou pwòp. Sa k pase? M pa konprann. Milou. Kòman? Guy, èske se ou menm vre? Sa fè lontan, hein? Sa k pase? Milou, ou konn Guy? Se mwen menm. Wi, zanmi m depi lè m te. Zanmi danfans nou, nou leve ansanm. Wè li, wè bagay la. M panse se mwen sèlman ki konèt li. Milou vin bèl, vire mò. E ou menm Guy, ou vin gwo. Yeah, m kontan. Ah bon, bon, fò te vin la. Wi, ah bon, malgre ou pa te envite m. Pa t konn. Ou fè m sezi. Wi, m kontan, m kontan, sa fè lontan. Kòm. Ou gentan marye, ou. Wi, men mesye a, wi. Se Guy. M ap prezante w Se Guy. Carl. Se Carl. Ok, m kontan wè w. Se zanmi m, nou leve ansanm. Oh, m kontan sa anpil paske m pa t gen chans mwen rankontre tout zanmi. Yeah, sa fè lontan, plis de 15 an nou pa rankontre. Oh my God. Yeah. Sa fè lontan. Ti zanmi m, ti zanmi sekrè m. Ah bon? Ah bon, wi, sa se te. M te pi gran pase w kanmenm. Ah wè. Men, ou te pi gran. Non, nou toujou prèske menm pwòch. Wi, m kontan sa anpil, m kontan paske. Wi, gade jan nou lè piti, gade nou rankontre nan maryaj zanmi nou. Vwala, vwala, wi. Bondye k voye w. Ebyen, si w gen lontan ke ou pa ou deyò, sa vle di ke ni Benka ni Milou te timoun. Nou gen lontan m pa wè timoun ki piti anpil Carl. M sezi Men lè y ap marye, se bèl bagay. Felisitasyon. Medam yo kounya la se lòt bagay, se lòt vi. Kounya ou gen timoun, oh se byen. Mwen jiska prezan m poko marye, m poko gen timoun. M pral fè yon ti pale ansanm avèk Guy, m ap vini. Dakò, dakò cheri. Dakò. Dakò. M pral fè yon ti pale avèk Guy. M dakò bagay sa. Pwoblèm cheri, sa. M dakò bagay sa. Sanble si se moun nou pa t ap aksepte.